Inter de Milan, li kapab, si l vle, alinye yon ekip B lan dènye jounen ke l ap gen pou l jwe lakay li lan Emirates Stadium nan. Se tout rezilta sa yo avèk lòt nou pral genyen pou nou pale. Real Madrid ki kraze Monaco 6 a 1. E avèk match k ap jwe demen yo tou, n ap genyen pou nou fè yon rale sou yo lè nou fin pale de match jodi yo. Kimberly, kouman kò a ye? Bonswa Rudy, bonswa tout moun. Se yon plezi pou nou la, e kòm dabitid pou nou al pale boul, te gen foutbòl jodi a. N ap pran yo step by step, sa vle di donk jan yo kòmanse a konsa n ap kòmanse tou. E byen bonè maten an, Almaty ki t ap resevwa Bruges, Bruges bat li 4 a 1. Sa ki vin fè ke klèb Bruges kareman, èske se klèb Bruges oubyen se, non se Sporting, se pa klèb Bruges. Epi a midi 45, Bodo Glimt t ap resevwa Manchester City. Sa ki ta dwe yon senp fòmalite, li tounen yon kochma pou ekip Pep Guardiola a. E ou t ap gade match Kim, e kisa k te genyen egzakteman lan match sa, piske mwen m pa wè match. Lè m vini la, se 5 dènye minit yo m gade. M te wè, nan sa m gade a, m wè se yon ekip City zonbi, m t ap gade pandan yo t ap mennen 3 a 1 sou li. Bon, sou sa w te gade an, ou di ke se dènyè minit yo w te wè. Men dènyè minit yo, yo te klèman idantik ak tout sa ke w pa t wè yo. Se yon ekip City ki te trè frajil fizikman. Yon ekip City ki te gen yon lantè nan match foutbòl sa, avèk tranzisyon rapid de ekip Bodo Glimt lan, ki jwe sou tranzisyon, ki jwe sou erè ekip Manchester City an. Gen yon jèn ke w t ap pale de li, misye kòmanse ap pran presyon wo nivo a. Dayè, gen gòl ki sòti sou li. E n ap pale de jèn defansè lan ki ke nou te wè semèn dènyè. Wi, ou wè sòti bal lan, men tant presyon an ap monte, se lè sa ou pral wè aspè psikolojik lan, kòman jwè lan li menm li pral sòti sou presyon. Ou wè ke wo nivo a, e li mande anpil bagay. E City pèdi 3 a 1, se yon viktwa merite pou ekip Bodo Glimt lan. Se ke se pa yon ekip ki vòlè viktwa lan. Se vre pa moman, pa egzanp, Haaland te gen posibilite pou l te redui ekè lan aprè yon kout tèt de Rodri, balon pase devan kan an, Haaland pa rive mete balon anndan kan ki t ap pèmèt ke ekip lan li menm li redui ekè lan. Lè Cherki ki te pou mwen meyè jwè match lan pou ekip City an, a di meyè jwè City. Lè Cherki vin redui ekè lan touswit aprè ekip lan li menm li vin fè yon lòt gòl. E ann di se te Cherki fè yon sipèb gòl epi gen yon ti tonton, yon Nòvejyen, misye fè yon sipèb frap anwoule nan likann nan e Donnarumma pa ka fè anyen. Se yon viktwa merite e men ankò yon fwa sitiyasyon Rodri an li enkyetan. Li enkyetan dan le sans ke jwè lan nou pa konn ki lè misye ap retounen menm a 70 pousan. E dabò fizikman, paske Rodri se yon mons fizikman. Sa vle di se yon mons fizik li ye kòm jwè foutbòl. Plis de 1 mèt 90, se yon gwo gason, se yon gwo kabari. Kounye a, le pwoblèm, èske le fèt ke Nico Gonzalez blese a, Rodri vin pap jwe twòp? Rodri pa fèt pou l ap jwe tout tan sa a. Men sa m ap di w, se ke Rodri se yon mons fizik, trè teknik e ki gen kanmenm yon bon repozisyonman e yon bon pozisyonman. Sa di, lè m pale de repozisyonman, m ap pale de yon jwè ki ap repozisyone l lè ekip li pa gen balon. Lè m pale de pozisyon an, sa vle di se ke se yon jwè ki ap defann kont yon ekip ki ap atake yo epi l pozisyone l pou l rekipere balon an. Lè ou nan repozisyonman, se ke ou pa gen balon an, ou pral dèyè balon an. Si nou pran tou lè 2 karton ke misye pran ki pral ekspilse l, se 2 karton jòn merite, ki sinonim de karton wouj, se ke jwè lan gen yon pwoblèm de repozisyonman, jwè lan trè lan, e li pa pran desizyon jis yo nan bòn pas yo, nan pas vètikal yo. E la, sa p ap etone m si Rodri pa al nan koup di mond 2026 lan, paske Rodri poko prè. Li poko prè fizikman, li poko prè teknikman, e li poko prè taktikman e mantalman. Non, depi l pa blese, depi l pa blese, nèg la pral avè l. Depi l pa blese, li pral avè l, wi. Si l pa blese, tankou m ta di w la, depi l pa blese, yo pral avè l. Yo p ap kite l atè. Bon, Li ka toujou ale avèk li paske se moun kay lan, se Rodri kanmenm, men jwè m ap gade an, li poze pwoblèm e se yon ka de figi ki kapab trè enkyetan nan negosyasyon pou yon nouvo kontra anndan ekip Manchester City an. Donk viktwa de ekip Bodo Glimt lan se yon viktwa merite, trè merite de la pa de Bodo Glimt ki fè 2 gòl an 2 minit, 24 èm minit de jeu, 26 èm minit de jeu. E yo te pi bon ke ekip City an, taktikman yo te pi bon. City te tankou yon mò sou tèren an, jan w sot di sa talè a. Donk, yon ekip City ki konnen yon mwa de janvye trè konplike. Se ke depi lè janvye a rantre la, City pa kanpe sou anyen, se defèt l ap pran. Ban m di w, m pa Defèt oubyen nul. Mwen te, mwen, m pa wè match la, men kanmenm, gen de bagay lè yo rive fò al gade. M ap gade la, lan John Donnarumma anba gòl la, titilè, Rico Lewis ban, Khusanov ban, Ti piti e nou an ban, Ait-Nouri ban. Aurelic konn jwe lateral goch, yo fè l fè demi de e rekiperatè bò kote Rodri, Reijnders ki m pa ka di titilè men. Ou dakò? Se on lè l jwe, on lè l pa jwe. Apre sa, devan an pa gen pwoblèm, Haaland, Cherki epi e Foden. Men kounye a lè m gad sou ban an, Mwen wè se Ake, m ap pale yon moun mwen konnen. Ake, Marmoush, epi Jérémy Doku. Ò lan 3 nèg sa yo se sèl Doku ki titilè. E, menm si se pa le ka pou Bodo Glimt bat City non. Se pa le ka ditou. Men kounye la, e, èske paske yo manke anpil jwè a ka fè yo pèdi devan, e mwen menm jan m di w la, m wè 5 dènyè minit yo, sa m te wè a, m te wè pa gen ekip. Okontrè, match la te plis sanble 5 a, 4 a 1 ke 3 a 1, ke 3 a 2. Sa di, olye City ta redwi skò la, li te plis parèt mwen se ekip la ki ka fè 4 a 1. E m pa konnen, men sa, se etone m ke. Bon, youn nan gwo pwoblèm ekip City an genyen, e pi gwo pwoblèm City se Pep Guardiola. E misye, twòp chenn gate revèy, misye nwi nich li anpil. Pa egzanp, misye fè Rayan Ait-Nouri jwe elye dwa, e nan yon pozisyon trè wot. Jodi a? E nan match, e wi, misye te nan yon pozisyon trè wot nan match sa a. E Ait-Nouri, e Foden ankò yon fwa, misye te trè byen kòmanse nan debi de sezon an, nou te pale de sa, men Foden pa kanpe sou anyen la depi kèk tan, paske an tèm d'eksperyans e valè au regard de sa jwè lan li menm l ap pwodui dènye ane yo, Foden avèk Haaland se 2 jwè ki gen plis atant anndan ekip City an atak. E mwen menm mwen toujou di sa lè moun ap pale m de Haaland, Haaland se yon jwè de sifas. Haaland depann de rès kolektif lan. Menm lè Haaland pwogrese anpil ak balon, men li depann de rès kolektif lan. Si rès kolektif lan o nivo di milye de tèren pa gen kontwòl balon an, pa transmèt balon an lè pou yo transmèt balon an, transmisyon an trè lant pou ekip City an, ebyen l ap gen pwoblèm paske Haaland se yon jwè ki bezwen yon blòk ekip òganizasyonèl nan do l avèk yon jwè k ap òganize jwèt bay jwèt lan, rit bay jwèt lan, tempo e ba l balon nan sans kous li, se sa l bezwen. Ebyen ekip Bodo Glimt lan te deranje, te polye jwèt ekip Manchester City an pandan yo menm lè yo rekipere balon an yo ale trè rapid. Dayè, gòl yo se kont epi egzekisyon rapid pou ekip Bodo Glimt lan. Donk mwen kwè ke Pep nwi nich li e mwen menm gon bagay ki klè. On nèg tankou Tijani Reijnders pa egzanp, poukisa on nèg tankou Tijani Reijnders pa gen bokou plis de minit anndan ekip City a? Poukisa misye e son on lè l jwe, on lè l pa jwe? Alòske se on jwè ke ekip City a te depanse anpil milyon pou l te genyen l. M panse ke otan ke Pep Guardiola Misye rann foutbòl la anpil bagay, dayè mwen tout moun konn pozisyon m sou Pep Guardiola. Men m panse dènye ane sa yo la an tèm de priz de desizyon, misye fè klèb lan depanse anpil lajan, men o final gon seri de desizyon ki pa kòrèk. Pa egzanp yon nèg tankou Marmoush, Marmoush, misye fini nan ekip Manchester City a. Tijani Reijnders pou tout kòb sa a, poukisa itilizasyon yon nèg tankou Tijani Reijnders e konsa. On nèg tankou Bernardo pat la, m kwè se swa l blese oubyen li cumule karton. Sa di Bernardo, pou l pa jwe menm pou City. Disiplin. An men sa m ap di w. Se swa l blese oubyen pwoblèm disiplin. Sa vle di Bernardo ap toujou jwe pou ekip Manchester City a. Donk mwen kwè ke Pep Guardiola nan nwi nich ap deranje ekip lan epi ou wè pwoblèm defansif ekip City an li vizib paske lè w pa gen Ake, ann di lè w pa gen Ake k anfòm, Ake deja fini, ou pa gen Ruben Dias. Ou pa genyen e Gvardiol, e on moun al gade, City nan debi sezon, pandan yon bòn pati nan premye pati sezon an, Ruben Dias epi Gvardiol, se te yon duo ki te ekstraòdinè, epi depi lè nèg sa yo menm yo pa la a blese, ebyen bagay lan vin pi grav paske ou oblije ap eksperimante yon chanyè santral e pou ekip Manchester City an, mwen panse sa se youn nan veritab kou di pou ekip City an, sitou ke l pa gen Stones. Si Stones te la, yo ta asosye l a yon lòt moun. Bagay la ta mwen grav. Bien sûr. E apre sa, mwen, n ap avanse. Napoli, n ap rete 23 zièm, men se yon 23 zièm frajil, paske gen yon bann match ki gen pou jwe la. N ap t ap mennen pandan yon bon bout tan sou Kopenhag. Kopenhag jwe yon bon pati a 10, men l arive kenbe Nap an echèk, match la fini 1 a 1. Fò Nap ta fè yon viktwa lan dènye jounen an pou l kalifye. Ann pase sou bagay, ann pase sou bagay la. Nou konn bagay la deja, men bagay la m pral di sou Conte, m pral di se kòk lakou, m pral di Nap se yon wont li ye au regard de, byen ke m ap di l la, au regard de chanpyon l, paske Nap se yon chanpyon li ye, se yon chanpyon ki vin jwe Lig dè Chanpyon an, nan chanpyona italyen an. E ki katastwòf konsa nan Lig dè Chanpyon ki pa janm kapab take over, donk se yon veritab wont. Villarreal finalman men pi gwo wont nan chanpyona sa, m panse Villarreal twazyèm nan Liga E jodi a l ap mennen sou Ajax. Katriyèm, katriyèm, paske yo pa t devan Atletico. Li devan Atletico wi. Bon, li devan Atletico men yo gen menm pwen. Non, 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 non. Eskize m, m panse lè w te di twazyèm nan se pa rapò avèk sezon dènyè. Non, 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 non. Kounye la l twazyèm, a yon match an mwens ke l kapab vin pran 3 pwen anplis. Epi lan Lig dè Chanpyon an se yon grenn pwen l genyen. Li potko elimine, si l te bat jodi a, li te gen yon chans de kalifikasyon toujou. E malgre l te gen yon pwen sèlman.